Dye, m elimine lavi w. Ba ou mande pou ou jodi a. Ou gen chans wi, ou wè se yon blan m tire. M ap ba w yon dènye chans ankò. Dènye chans m ap ba w la, 2 jou depi fanmi w pa vin pote kòb la, m ap elimine w. M pa pral jwe ansanm avè w ankò. Ou tande? Ou pran pòz ou pa tande? W ap wè. Dènye fwa, dèyè a m pral mete w epi m fizye w. M tchake w avèk bal. M al nan misyon. Wè m mete w la dènye apèl pou m fè ankò wi, pou fanmi an vin pote kòb la vini. Alo. Sa k ap fèt la? Ya nou la nou poze lapli k ap tonbe. Ah lapli a bay pwoblèm anpil wi bro. Shit! Se lapli a mwen lapli a. Yo m ap rele w apre nik banm pale ak ou. Pale. Sa gen la bro? Sa k ap fèt la? Ah lontan nou pa wè wi nèg. Lontan wi apa sa k ap fèt menm? Ah nou la nèg. Ah ou konnen. Move nouvèl. Sa k gen konsa bro? Ou pa konn yo kidnape youn nan kouzin mwen yo nèg. Ki kouzin? Pi gran monchè. Sa w wè li pa janm, li toujou penyen bay ti bèbè devan. Ah M pa raple m non, kòman yo rele a? Streva. Streva ok. Ah yo kidnape l menn. Ah pa ote jou la menn. Mwa pase anwo. Yo kidnape l monchè. Kounya la m vin kote w la, m pa konn kòman w ka fè avè m la. Ou te ede m nan sitiyasyon sa monchè. Ede w? Wi. Monchè, kòman w panse m ka ede w la? Se pou la monchè, ansanm nou pran jan nou lage kouzin mwen an. Monchè, ou konnen m pa nan bagay sa yo menm. M pa kwè, m pap ka ede w non. So, chache yon lòt moun. Ah monchè, patnè ak patnè w ka. Bondye pa w sot mwen non Senyè. Tout jounen m ap pase mizè. M pa ka jwenn yon moun pou delivre m. Nèg sal sa vini wi. Li kidnape m san m pa konn sa m fè. Li pa ban m manje, li pa ban m anyen. Grangou prèske touye m. M pa konn sa pou m fè non peyi. Bon mezanmi Bondye, èske se ou vle pou m mouri granm maten sa? Nèg la pa janm ban m anyen non. Tout ti kòb m te gen sou mwen, pran ti kòb ki te sou mwen. M pa gen yon moun ki pou rele, ki pou reponn mwen. Bon mezanmi kisa pou m fè Jezi? Fè yon moun sou wout mwen non Senyè. Men monchè, ou ka di nan sitiyasyon sa. Tankou ede nan ki sans? Tankou ede m lage, ede m libere kouzin mwen an monchè. Pou m ka jwenn li. Ede w libere kouzin ou an? Ah monchè, nan met ansanm. Monchè, bro ban m di w, ou konnen bay koze fanmi menn, m pa antre, m pa mele nan bagay sa yo menn. Wi, sa m konnen trè byen, men monchè, ah monchè, patnè, patnè, ou ta ede m nan sitiyasyon monchè. Monchè, ede w, m te ka ede w sèlman si m te gen kòb, apre sa, m p ap ka ede w ale nan sans ou panse a, m p ap ka ede w wi. Ah monchè, ou blo m nèt wi. Bon men, jodi a dènye jou pou manzè mouri. Manzè, se manzè. Yo, men manzè wi men. Manzè tèlman bay danje men. Tout rele m rele moun lakay li pou pote kòb la fè radòt. Se li menm wi men. Bon kòb pou bèlè fini. Yo, bon, se pa manzè bon non men. Se jwenn ak jwe a manzè la mesye. Se jwenn ak jwe a manzè la men. Wè, aprè 5 minit la. Bay kòb la. Bay kòb la. M prese kòb m pou m bwè kleren. Kisa? Bay kòb la. Kisa? Yo men, koupe tèt manzè pou mwen men. Patnè ak patnè wi. Patnè ak patnè se vre men fòk vrèman dezole men m pap ka ede w. M pap ka ede w. Ebyen bro, m pa rete tou non. M dwe ale. Ebyen ok, yon lòt fwa. Chache yon lòt moun men. Ebyen ok. Yeah. Se kafé sa. Ap labi a la l ap fè m mache. M ap konn sa John gen nan mouda l. M ap chache de bèl wòch. M jwenn youn toujou. M ap chache youn ankò. M ap konn sa l gen nan mouda l si li pa ka poze san l. Si li pa ka poze san l nan li. M ap konn sa l gen. M di li pa pa. Ah misye gate sanm lan wi. Pou mwen menm. Retire tèt manzè. Retire tèt manzè pou mwen menm. Tya! Misye, misye, mesye, akonpli! Komisè la, komisè la! Yo, ou konn sa n ap fè la? Misye kanmenm fòde nou bat pou nou jwenn misye menn. Misye gate bagay la nan men nou menn. Misye kay pot rapò menn. Yo, n ap lache dèyè misye wi menn. Yeah, n ap pase pa wo epi nou vide dèyè misye. Ann ale. Jèn se bon jèn ka ede isi. Menm bagay la ki vin nan cho. Hey! Monchè, ou konnen tout jèn pwoblèm, tout jèn se pwoblèm. M ap ede w. Konsa W ap ede m? Ya, monchè. Ah, monchè, pa bon bagay ou ye, monchè. Yo, ki dwa mete m nan la. Non, monchè, m pa nan bagay sa. Pou lòt moun yo konnen konplis nan bagay la tou apa. Pase wè lektè m ka ede w, bay pwoblèm fanmi, pa ka ede w pou sa. M pa konn sa gen m di pa kreye djòlay nan sa k pa regade. M ap chache kote m jwenn li jodi a. W ap wè. M ap fè li chak kout wòch. De wout sa yo. Kisa m fè nan de wout sa yo? Ban m fè la pito. Men ou konnen ki dwa nan pale bay Non monchè, m pa nan bagay sa. Nan bagay sa tou apa. Paske ou konnen bay fanmi, m pa dwe ay mele nan bagay sa, men ou konnen pwoblèm tout jèn se pou yon jèn m se sa k fè m ap ede w apa. Wi monchè, se sa m konnen. Paske ou dwe ede m menm monchè. Ah monchè. Sonje m di w poze w, m di pa fouye djòl w nan sa k pa regade w, poze w. Eh bay kouzin, poze w tande, poze w. Poze m nan kisa? M di w poze w, se bon w ap rete tande, w ap rete. M ap rete nan kisa? M di w pa fouye djòl w nan sa k pa regade w. M di w ap rete. Kòman m ap rete a? W ap rete. M p ap ka rete, se ou k pou ret nan bouda w, poze son w nan bouda w. Pa fouye djòl w nan sa k pa regade w. W ap rete, w ap rete. Se bon pou w poze w. Ou k pou poze w. W ap rete. Poze w, m di w poze w, poze w. Sèl sa m di w. N ap kontre. N ap kontre pou nou kontre menm wi. M p ap ka ede w non men. Ah monchè, w pa ka ede w. Kouzin w lan dwòl men. So, sa vle m ap fè w jwenn yon lòt moun men pou jere sa. Èske w pa ka ban m? Ah monchè. M ap ka ba w yon lòt moun si w vle, m ap tou ba w enfòmasyon moun nan kote w ap jwenn li la. Ah ou mèt di m. Monchè, w ap antre nan ti wout pa dèyè a. Se pa sou wout ki fè bout men a non, nan lòt ti wout ki kote nan bò pou ay nan wout pou legliz la anlè a. Depi w tcheke yon patnè la, di depi w di se moun pou w ap toujou. Yo, se mouri apa. Misye mouri wi menn. Nou tchwe tenten an. N ap pran valiz la, ban nou pran valiz. Se mouri. Se mouri. Mesye nou pa prete non mesye. Nou pa vle pou chèf anvayi nou la non mesye. N a kite nan wout la, ann ale. Ann ale. Desann, ann ale.